Epi fwa sa, nou pral pale w de arestasyon ICE yo ki ogmante nan lakou New York avèk nan peyi Lèzetazini an jeneral. Aplikasyon lalwa federal sou imigrasyon pran yon nivo ki pi agresif nan listwa Lèzetazini. Soti nan tribinal nan katye Lower Manhattan, rive nan faktori nan vil Houston, avèk nan kwen lari yo nan vil Chicago, ajans imigrasyon ak aladwàn, ki se ICE, ap opere avèk yon vitès e yon entansite k ap vin transfòme lavi plizyè milyon imigran atravè Lèzetazini. N ap raple ke ICE te fè 10,000 arestasyon nan 5 jou, nan 5 dènye jou mwad jen an. Eben, ICE te arete plis pase 10,000 moun, n ap raple w, apeprè 2,000 moun pa jou. Vag arestasyon sa a make pi gwo ogmantasyon arestasyon imigrasyon nan yon sèl semèn nan dezyèm manda administrasyon Donald Trump la, ki vle di Donald Trump deside fwa sa a pou li arete imigran e depòte yo. Nan yon sèl samdi sèlman, ajans ICE lan te anrejistre 2,400 arestasyon nan yon sèl jou, dapre dokiman entèn ke New York Times te rapòte. Ritm ak kantite arestasyon sa yo se de fwa sa ke ICE te rive atenn nan kòmansman ane 2026 la. Lè sa a, mwayèn arestasyon ki fèt chak jou yo te rive a apeprè 1,000 moun ke yo mete anba kòd. Mezon Blanch lan te etabli kota de 2,000 arestasyon pa jou kòm nouvo standa operasyonèl ajans imigrasyon ICE la. Avèk biwo lokal ICE yo ki nan vil Houston, vil Chicago ak Atlanta, ki rapòte yo menm ke yo te bay kota pa yo pou retire sou kantite moun ke yo te dwe arete avan dat limit bidjè fiskal 15 jiyè a. Dapre ajans viza HQ News, responsab fwontyè yo, sa ke yo rele Tsar fwontyè yo, ki se Tom Homan, te konfime chif arestasyon sa yo piblikman. Li te deklare ke administrasyon an li menm ap depòte kounye a la, an mwayèn, plis pase 3,000 moun pa jou. N ap presize ke Tom Homan t ap pale de depòtasyon moun. Se pa sèlman arestasyon, se depòte ke yo depòte plis pase 3,000 moun chak jou. Ogmantasyon nan aplikasyon lalwa sa a te apiye pa plizyè dizèn milya de dola nan nouvo finansman lajan pou ajans ICE la ki soti nan sa ke yo rele One Big Beautiful Bill ke Donald Trump li menm an pèsòn te pwomote, ki bay ajans ICE la jisteman resous finansyè san parèy pou soutni operasyon li yo. Vil New York la vin tounen youn nan kote ki pi aktif nan kesyon aktivite ICE yo e ki legalman pi kontwovèsyal nan aplikasyon lalwa ICE. Semèn pase a la, ajan federal yo te arete omwen 5 imigran andedan tribinal imigrasyon vil New York yo, ki sitiye jisteman nan 26 Federal Plaza avèk nan 290 Broadway nan Lower Manhattan. Ajan ICE yo te dezobeyi lòd tribinal New York yo ki entèdi arestasyon fèt nan tribinal imigrasyon yo. New York di yo pa dakò pou ke ICE al arete moun nan tribinal, men ICE dezobeyi lòd sa. Pami moun ke ICE te arete yo, eben, te gen yon sitwayen ekwatoryen ke ICE li menm mare nan 26 Federal Plaza, yon sitwayen dominiken ke yo mete anba kòd nan 290 Broadway, ak yon sitwayen gwatemaltèk ke yo te pran nan menm kote sa lendi pase. Eben, yo tout, tout moun sa yo te arete pandan ke yo t ap asiste nan randevou imigrasyon yo ke yo te pwograme pou yo kapab vin patisipe, vin reponn devan jij yo. Eben, ICE debake, yo arete moun sa yo pandan ke New York di ke ICE pa ta dwe, pa gen dwa legal pou arete moun nan biwo imigrasyon oubyen devan tribinal. Jij distrik federal la ki rele P. Kevin Castel te bay yon enjonksyon an me pase a la ki te entèdi arestasyon fèt nan tribinal yo. Bò kote pa l, yon jij federal Kalifòni te bay yon entèdiksyon nasyonal sou menm pratik sa a nan dat 23 jen 2026 la, ki vle di ke sou tout teritwa nasyonal la, selon jij sa a, ICE pa dwe al arete moun nan tribinal. ICE te inyore tou de lòd jij yo. ICE kontinye ap arete moun ki al nan tribinal, al nan randevou tribinal, moun ki al nan randevou imigrasyon, ICE kontinye ap arete moun sa yo. Depatman Jistis la li menm ap goumen kounye a la a devan tribinal la jisteman pou kache vrè rezon espesifik poukisa ke yo te fè chak nan 5 arestasyon sa yo, patikilyèman nan vil New York. Nou sot pale w de 5 moun ke yo arete semèn pase a la a. Depatman Jistis la refize eksplike ki eksepsyon legal ke yo kwè ki jistifye ke ICE, jisteman ajans ICE la, dezobeyi 2 lòd jidisyè federal sa yo. 2 lòd separe ke yo bay, yo dezobeyi yo. Ki vle di ICE santi l gwo nèg ase, n ap pale la pou vil New York, yo pa respekte lòd jij New York yo. Avoka dwa sivil yo di ke gen omwen 2 nan moun sa yo ke yo te arete ki rete an detansyon pandan ke petisyon habeas corpus sa an ijans, enben yo rete an atant. Rapò ki soti nan 5 awondisman, ki vle di nan 5 boro New York yo, enben nan zòn Tri-State Area a, enben rapò sa yo montre yon kominote k ap viv nan laperèz akoz de aktivite ICE yo k ap mache chèche moun pou yo arete. Yo rapòte plizyè operasyon ICE nan lari nan Bronx, nan Brooklyn, nan Queens, nan Newark, New Jersey, nan Passaic, New Jersey, avèk Plainfield, nan New Jersey. Daprè Rezo Altènatif Nasyonal Park Service la, ki jisteman te resevwa yon kantite rapò akablan ki soti nan kominote imigran sa yo ki di ke ICE ap debake lakay yo, debake nan katye lakay yo pou arete yo. Yo rapòte ke chofè sèvis transpò piblik yo kounye a la, chofè taksi oubyen chofè Uber yo, ebyen yo se nouvo sib pou ICE. Gen kèk sous ki revele ke gen yon operasyon 300 ajan ICE ki vize espesyalman chofè machin sa yo, chofè machin transpò piblik yo, chofè machin Uber yo, atansyon mesye Uber yo. Ajan yo sèvi avèk pataj done enfòmasyon ke yo jwenn nan men Depatman Motè Veyikil pou yo jisteman idantifye epi lokalize chofè sa yo. Yon taktik ki fè jisteman anpil moun gen kè sote, ki alame kominote ayisyen an, ki alame kominote imigran yo ki soti nan peyi Afrik de Lwès yo avèk nan peyi Amerik Latin nan ki jisteman se de moun k ap kondwi taksi oubyen k ap kondwi Uber, ki se de moun ki reprezante anpil moun nan endistri sa, jisteman endistri transpò piblik lan. Ajan ICE yo ap fè operasyon sipriz nan espas kote ke moun ap travay, nan faktori, nan konpayi lojistik, avèk nan kèk etablisman ki bay imigran oswa moun ki nan bezwen manje. Ki vle di kote ke yo bay, eben, ti food stamp yo, moun al chèche manje. Yo debake, yo arete imigran. Nan kote sa yo, ICE konn debake byen bonè nan maten, oswa nan mitan lannwit. Ajan ICE yo konn itilize kontwòl trafik, pa egzanp, yo kanpe bò lari, yo kanpe w, yo stope w, avèk kontwòl imigrasyon kòm ekskiz pou fè respekte lalwa imigrasyon, daprè sa yo fè konnen. Se sa yo di ke y ap fè lè yo kanpe w nan lari, yo di y ap fè respekte lalwa imigrasyon. Yo kanpe w kèlkeswa kote w ye a la. Souvan san avètisman. Yo debake, yo kanpe, yo fè yon checkpoint, epi yo tcheke imigran. Li enpòtan tou pou nou raple ke pandan wikenn jou 4 fevriye pase a la, ICE te anonse yon operasyon nasyonal ki te vize imigran ki gen kondanasyon kriminèl grav sou do yo. Nan operasyon sa yo, yo te arive arete moun tankou Radimir Thompson Nagel, yon sitwayen panameyen ki te kondane pou asasina avèk agresyon. ICE te arete l nan New York. ICE te arete tou Roberto Gutierrez Diaz, ki te kondane pou krim abi seksyèl sou timoun. Yo te arete tou Francisco Olmedo Silva, li anba kòd jounen jodi a, anba kòd ICE, pou distribisyon metafetanin ak ewoyin. DHS te prezante operasyon sa a kòm yon operasyon sekirite piblik. Defansè dwa imigran yo te note ke pandan ajans lan ap egzekite ka kriminèl ki gen gwo pwofil yo, se vre, y ap arete gwo kriminèl, Eben, majorite nan plis pase 10,000 arestasyon ke yo te fè, eben, moun sa yo, gen moun ladan yo ki se de moun ki gen vyolasyon minè. Yo gen vyolasyon minè, estati yo te ekspire petèt, oswa de moun ki pa gen okenn dosye kriminèl ditou sou do yo ke ICE te arete. Eben, nan dat 2 jiyè pase a la, Tribinal dapèl senkyèm awondisman an te pibliye yon desizyon ki egzije pou ke nenpòt moun ki ta anba detansyon ICE pou plis pase 90 jou, yo ta dwe resevwa omwen yon odyans san kosyon. Fò jij la ta tande yo san ke yo pa mete kosyon lajan sou yo. Desizyon sa a te yon pwoteksyon enpòtan pou moun ki nan detansyon depi lontan e ke yo te kenbe san revizyon jidisyè. Ki vle di se de moun yo pa menm revize kazye jidisyè yo. Pa egzanp, ICE arete w, ou pa gen anyen sou do w, ou pa gen okenn krim ke w fè, eben yo mete w la, epi ou pa janm pase devan jij yo. Jij yo di ke yo pa dakò pou sa kontinye fèt. Pou kominote ayisyen an, eben, ekspirasyon tps lan jwenn, nou konnen deja, yon ti souf 10 jou. Se yon ti souf li ye. 10 jou ankò, men sa rete toujou yon menas pou arestasyon oubyen depòtasyon sou do jisteman Ayisyen ki gen tps yo. Apati de dat sa a ke tps pou Ayisyen yo ta vin ekspire, Ayisyen ki pa gen yon lòt stati legal, yo p ap pwoteje ankò kont arestasyon ICE yo. Gen avoka imigrasyon ki kounye a la, eben yo konsidere ke ale nan randevou imigrasyon san yon avoka, eben yo konsidere ke se yon gwo risk ou ta pran. Se yon lòt gwo risk si ou reponn lè ICE frape nan pòt lakay ou san w pa konnen poukisa, san ke yo pa gen okenn dwa pou sa. E w san ou menm tou ou pa konn dwa pa w. Fò w konn dwa w. Eben, si sa rive, sa ka mennen nan yon detansyon imedya. Fèt atansyon! Bò kote pa l, ICE di ke li tou senpleman ap aplike lalwa. Lè li vin frape nan pòt kay ou, nan pòtay kay ou, li frape, li mande w ouvri, enben, fò w konn dwa w. Ou pa oblije ouvri si pa gon manda ki siyen pa yon jij, yon jij lokal. Men avoka dwa sivil yo, jij federal yo, avèk ofisyèl eli yo nan tou de pati yo, ki vle di pati repibliken avèk pati demokrat, avèk lidè relijye atravè tout peyi a, yo wè yon lòt bagay yo menm. Yo wè yon ajans k ap opere de pli zan pli andeyò sipèvizyon jidisyè a e andedan kominote ki bati pa de fanmi podyab ki peye taks nan peyi a, k ap leve timoun yo nan peyi a, epi ki kontribye chak jou nan lavi sosyete vil tankou Nouyòk. Arestasyon ap kontinye se vre, tribinal yo ap fè gwo presyon pou yo arete epi depòte moun, epi dyaspora ayisyen li menm twouve l nan sant yon gwo tanpèt imigrasyon ki ka gen gwo konsekans sou tout yon jenerasyon. Imajine w, y ap arete paran w, ou menm ou rete isit Ozetazini. Imajine w yon kontèks. Ann gade yon ka de figi. Y arete yon Ayisyen ki gen tps oubyen ann nou di ki ilegal. Yo arive arete l, ICE mete men sou li, e pitit li. Pitit li fèt nan peyi a, pitit yo ameriken. Sa pitit yo pral fè? Mezanmi, sitiyasyon grav anpil, se sa k fè nou prezante w, eben, jan denfòmasyon sa yo, pa pou fè w pè, men plito pou mete w sou men w, pou alète w, pou di w fèt atansyon. Rasire w, Tele Imaj ap kontinye swiv dosye arestasyon ice yo. Si ou menm oswa yon moun ou konnen ta arete pa ice, silvouplè kontakte yon avoka imigrasyon imedyatman. Pa siyen okenn dokiman san konsèy legal. Pa pale si yo poze w kesyon. Di menm kareman ke w pa konprann anglè, s'il le faut. Pa pale, paske sa w di yo kapab retni l kont ou. Faites attention. Sitiyasyon grav anpil. De tout fason, chif yo nou poko genyen yo. N ap chèche pandan semèn nan pou n pote chif yo ba ou. Arestasyon ice k ap fèt toupatou nan lakou New York patikilyèman, se la ke nou ye dayè, epi atravè Lèzetazini, notaman nan eta Florid tou, ice kontinye ap arete. Yo di ke y ap ranfòse lalwa imigrasyon. Y al dèyè arete imigran. N ap swiv sa de trè prè pou ou.